Bonjou, bonswa, byenveni nan Mimi Cooking. Jodi a mwen ap moutre nou yon ti resèt ki trè kout, men m fè tout preparasyon yo pou resèt la ka parèt kout. Jodi a son pikliz m ap moutre nou pou nou fè. Sa pou fè pikliz la, ou bezwen chou. Ou wè m kòmanse rache chou m. Wè, depi m sou rache chou a, ou wè, pikliz la pral bèl, ok. M pral moutre w sa fè m kite sa pou nou kapab wè jan m rache chou a ki fè l vin bèl konsa. Kounye a, nou bezwen kawòt. Wè, men nan sa m slay kawòt la. Men ni m slay li nan sa pou nou ka wè kòman li vin, li soti konsa e konsa. Jan m bezwen l nan, se konsa l soti. Kounye a, nou bezwen piman dous. Nou bezwen piman dous, nou bezwen zonyon, nou bezwen echalòt. Si w pa gen echalòt, ou ka mete zonyon vyolèt ladan l. Sa se dlo sitwon. Sa se piman mwen fè pou m met ladan l. Ou ka blende piman an tou wi. Men m pa renmen fè pikliz pou l twò pike. Lè w blende piman an, pikliz la pike anpil. Men lè w pa blende piman, ou ka kontwole piman an ladan l, oke. Se tout preparasyon sa yo ou bezwen pou fè pikliz la. Kounye a ou bezwen yon ti poud goya. Ou bezwen yon ti poud goya paske mwen m pa use magi, ou pa pede use magi. Ou bezwen yon ti poud goya, ou bezwen ti poud goya sa tou pou mete nan dlo a pou fè pikliz la. Kounye a m pral kòmanse moutre nou kòman chou a fè rache byen konsa, m pral moutre nou kòman pou nou rache. M gentan rache chou m, men m vle moutre nou. Wè, m kenbe chou m konsa, epi m pran kouto a konsa, wè, m fè l konsa. Wè, m fè l konsa. Konsa chou a, wè jan l rache, konsa. Ou fè chou w konsa pou rache l, wè. Nan pikliz la, men ni. Wè. Konsa, chou a ap rache, wè, men ni. Wè ki jan w bezwen l nan konsa l vini, wè. Men ni, ou rache l. M pa vle fè videyo a twò long. Kounye a lè m rive sou sa, m retire l. M retire sa pou l ka pa ban m pwoblèm. Ok, epi kounye a m repedale ankò. M fè sa. Wè, wè jan m rache l. Ki fè l vin bèl konsa. E konsa m rache l, li vin bèl. Wè, m fè sa. Sa se yon ti, nòmalman m ta sipoze mete zoranj si. M al achte zoranj si, men m mete dlo, m use dlo zoranj si a. M pa blende piman, m mete yon ti dlo zoranj si ladan. Kounye a sa se sitwon m pire, m mete l ladan, sa se li menm. Kounye a m pran pou m mete nan pikliz mwen an. Kounye a sa se dlo a m fè pou m met nan pikliz mwen. Sa se, ok, kounye a la sa se piman vèt mwen. M bezwen green pepper a tou, paske pou l ka bay pikliz la bèl koulè. Wè, depi sou koulè sa yo, w ap wè lè m fin fè tout melanj yo, w ap wè pikliz la bèl. Kounye a la, m pral moutre nou kòman m rache kawòt mwen. Men ni, m pran graj mwen, m fè sa konsa, wè. Men ni, m fè sa konsa, wè kòman l soti. Li byen soti, jan m bezwen l pou m mete l nan pikliz la, se konsa l soti. Ok, kounye a la m pral fè melanj la. Nou wè kòman m rache chou m, m rache chou m byen bèl. Depi la nou wè l sanble a pikliz la. Kounye a m pral mete kawòt mwen nan pikliz mwen pou m fè l sanble pikliz mwen. M pral mete yon ti piman dous ladan. Rès piman m pral kite l pou dekorasyon. Ok, melanje. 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 Kounya, m pral mete yon ti piman vèt, rès la pou dekorasyon. Ok. Ok. Nou wè kounye a pikliz la gentan byen bèl. Wè. Men pikliz la li bèl. Kounye a m met yon ti zonyon. Mete yon ti zonyon sa tou. Ok. Kounye a nou gen pou nou wè la, nou wè pikliz mwen byen bèl. Kounye a la, m pral vide dlo m nan, m te mete sitwon, m met yon ti sèl, epi kounye a m pral met yon ti poud magi ladan l paske m pa use magi. M pral met yon ti poud goya ladan l. Ok. Sa se poud goya. Mete yon ti poud goya sa. Ok, kounye a m pral goute l pou m wè si l gen sèl. Ok. Kounye a m pral vide piman, m pa mete piman, m vle vide l konsa. Nou wè? M pa mete piman, m vle vide l konsa, sou pikliz la. Kounye a m kite sa la, m pral bwase l. M pral fè melanj yo nan pikliz la kounye a. Nan pikliz la, kounye a, m wè pikliz mwen byen bèl. A pikliz sa nou ta manje l la. Nou ta manje l avèk yon bon bannann fri, yon bon taso gri, taso tèki, taso kabrit. Nou jwenn pikliz sa mezanmi. Nou wè? E pikliz la gou l santi bon. Si nou pran pikliz sa, timoun n ap manje pikliz sa tou konsa. N ap mete l nan bokal pou nou manje l. Men ni wè. Men pikliz mwen timoun. Nou wè? Men ni. E konsa nou menm nou fè pikliz. M ap di nou ki kote nou, si nou konn fè wout sa, m ap di nou ki kote nou ka jwenn yon pikliz, yon bèl pikliz konsa. Si m manti, kite ti kòmant pou mwen, pou nou di m ki kote n ap jwenn li. Nou wè pikliz sa, nou ka jwenn li kankou moun ki konn ale nan Okay, Jakmèl, Ton Gato, lòt kote yo. Depi e nan sid la nou fèt nan sid, n ap jwenn pikliz sa devan Byenvni. Lè nou pase devan Byenveni an, nou pa konn wè bèl griyo epi bèl pikliz konsa men li se yon pikliz konsa. Nou wè, m pral lè m fini, m pral fè yon ti dekorasyon pou m mete sou li pou nou wè. Ok. Ok, kounya pikliz mwen an fini. Men pikliz mwen, men kòman l sòti. Nou wè l? Byen dekore, byen bèl, sa w di? Kounya nou t ap fè yon fèt, nou fè tout sa n ap fè, epi kounya nou prezante yon pikliz konsa sou tab la. Waw! Pikliz la byen prepare, epi pikliz la gou tou wi, se pa bèl koulè a non, li gou tou, li gen bon gou tou. Kounya pikliz sa, nou ka manje l, whatever sa w ap manje, ou ka manje l avè l, ou manje l bannann fri, ou ka manje l a vyann fri, ou ka manje pikliz ou, jan pikliz la gou la, detanzantan ou ka pase ou fè yon ti goute. Ok, mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa. Nou ka kite yon ti kòmantè pou mwen, epi si nou renmen videyo a, fè m konnen nou renmen videyo yo, epi chak tan m ap lage yon ti videyo konsa pou nou, m ap lage yon resèt. Chak tan m ap lage yon resèt pou nou, konsa konsa nou kapab, yon jou nou kapab wè m fas a fas ap pale avèk nou pou nou, pou m kapab esplike nou ki resèt pou nou prepare, kòman, ki manje ki ale avèk tèl manje, ki manje ou ka fè ak tèl manje, ok. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou gade m. Mèsi tout moun. Orevwa. Bye.